Bonswa, tout depan de kote ke ou ye nan mond lan k ap swiv mwen, k ap swiv Gardy Laury. Non pa m se Gardy Laury, epi non konpayi a ki se Laury G, ke ou ka wè la a, Laury G, ki se non konpayi a, ke kote ke w ap jwenn anpil pwodui de Laury G ki fèt, ki trè bon, trè cool. Li enpòtan pou ou menm pou te kapab eseye al fè l, al achte yo, sitou Chanm Chanm Kreyòl, ki nou fèk nou lage pwodui sa, li enpòtan pou ou ka al achte l, al goute l pou wè jan l ye, jan l bon. Jan li ekstrèmeman bon, trè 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 bon. De la, e nou jodi a nou vin la pou fè yon lòt travay, yon bwason ki trè cool, trè gou, e ki se avèk melon, ke ou ka gad la, avèk melon ke m gen la, ke m pral fè li, ki trè cool, avèk m gen sitwon an la, sa se sitwon, se avèk li ke m fè li, sa se sitwon an. Epi avèk lèt Nestlé, sa se lèt Nestlé a. Epi lèt kanasyon ke m itilize, lèt kanasyon, sa se lèt Nestlé ki fèt avèk kanasyon, lèt kanasyon an, men li ki la, se li menm ki la. Epi mwen gen melon an, m te deja koupe li deja, m pa t bezwen pran twòp tan. Alò m eseye fè l la konsa, se konsa ke sa pral sòti la. De la, m p ap pran tan pou m fè li, pou m kapab eseye fè yon ti melon trè gou, trè rapid ansanm avèk ou la. Swiv ansanm avèk mwen, ann ale. Antretan, m pran melon mwen. Kisa m fè? M sèlman ajoute li. M ajoute l nan blendè mwen. M ajoute l nan blendè a. M pa bezwen met tout. Sa m fè? M ajoute glas mwen. Kisa ke m fè? Mwen pran ji sitwon mwen dabò, mwen ajoute li. Kisa ji sitwon pral fè? Li pral rann li kole, li pral yon lòt gou, yon lòt savè anplis, avan ke menm ke m ajoute lèt la, paske m sipoze fè glas mwen fonn dabò avan ke m ajoute lèt la, paske si w ajoute l konsa, l kapab eseye fonn pa rapò avèk sitwon an deja ladann nan. Alò de la, sa ke m fè, m sèlman ap blende l avan konsa, epi aprè m kapab eseye lanse lòt bagay. Ann swiv avè m. Sa soti la, trè bon. Prepare machin la fason ke l ap blende, l ap blende trè bon. Swiv avè m. Sa m fè kounye a, sèlman ajoute lèt mwen. M pral ajoute lèt la avèk sitwon, avèk tout bagay mwen nèt, pou m kapab avèk tout bagay nèt pou m kapab eseye rann li pi byen. Jan li a, sa m fè, m sèlman pran lèt la, m ajoute l. Sa se lèt, ay lèt kanasyon an, m ajoute la. Pou l kapab eseye ban m gou ke m bezwen an. Ou ka wè l la, ou ka kontinye gade l. Vrèman bon, vrèman cool. De la sa m pral fè, m pral sèlman ajoute l nan vè a. Epi m kapab eseye fè tout bagay la trè byen, trè gou. Ou ka fè yon ti gade ankò la, gade avè m ankò. Trè gou, trè bon. Sa m fè, m sèlman stop li. Epi m pran glas la, m ajoute l nan vè mwen ki la. Pa bezwen twòp. Li pa bezwen twòp e ou jis pran blendè a la. Ou mete l ladann konsa. Ann swiv avè m. Men li, se konsa l fèt. Trè gou, trè senp. Trè senp, trè gou. Epi antretan kisa m fè, m sèlman pran garnish mwen ke m depoze l ladann la konsa. Tou depan de jan ke w vle bwè l la, ou kapab eseye bwè li, epi w mete bouch ou ladan l, epi w ap bwè l nòmalman, nòmalman. M ap di tout moun mèsi, tout moun di mèsi, se Gardy Laury. Mizik sa ki vrèman touche m, li vrèman touche m, sitou lanmou, en. Lanmou dèfwa li dous, li sikre, li sale an menm tan, li pike epi li dou. Se konsa. Alò m ap di tout moun mèsi pou sipò ke nou toujou ban mwen chak jou ankò pi plis sou tout rezo yo, rezo Facebook. Ale sou Facebook, tape Gardy Laury, w ap jwenn tout sa ke m fè yo. Ale sou YouTube, tape Gardy Laury, w ap jwenn tout sa ke m fè yo. De la, ou p ap rate anyen. Chak sa ke m poste, w ap premye moun ki jwenn li. Chak sa m fè, w ap se premye moun ki jwenn li. Alò de la, fè menm jan avèk tout lòt moun ki fè l deja yo. Ale sipòte Gardy nan tout sa ke l ap fè yo. Sitou nan chanm kreyòl la, pa bliye achte chanm kreyòl la, ki trè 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 enpòtan. De la, l ap enpòtan pou ou kapab eseye.